Direksyon Imigrasyon, OPC, Pakè de Pòtoprens, Konatel, se kèk biwo Leta ki vwazen ak Kafou Pòs Machan. Kafou sila ki bay chofè taksi tankou prive aksè ak divès katye nan rejyon metwopolitèn nan, Dèlma, Petyonvil, lavil. Zòn sila reprezante yon kaskèt chinwa pou chofè ak pasajè yo, dèfwa menm pyeton yo, akoz dlo k kraze wout la, sa gen anviwon yon lane. Wout sa a, li gen plis ke pral gen 1 an konsa la. Sa vle di pa gen yon leta, pa gen moun, pa gen anyen pou fè anyen ladan l. Nou eseye nou menm. Sa n ka fè, èske n ka klere tèt nou? Wout sila reprezante yon malè pandje, chofè yo oblije itilize yon sèl vwa, sa ki lakoz kwazman yo difisil pou fèt, gen gwo blokis, anplis machin yo konn tonbe nan twou, se ka chofè sa ki fè trajè Dèlma a Pòtay Leyogàn ki pèdi premye vwayaj li pou jounen. Peyi sa, peyi sa baz se yon peyi jan w wè tout moun ka kite l e kite pou kite l. Sot Dèlma la, kawoutchou a byen pwòp, mwen rive la, lè twou a la, kawoutchou a eklate, machin nan tou kole. Oblije remèt yo kòb yo, remèt yo kòb yo pou y ale, kisa w ka fè menm? Kisa w ka fè? E kòb moun yo pou remèt yo. Pa twò lwen pòs polis lan, sikilasyon an bloke, domaj yo pa ka fè anyen. Chofè sa ki pat vle parèt vizaj li, selon li menm, wout la kraze nan eta sa, se absans Leta ki lakoz sa. Leta sèlman m di w, m pa konn anyen, se Leta. Lajan kontinye ap gagote nan bwat Leta, zafè pèp pa enterese nèg ak fanm swadizan ki di yo se otorite nan peyi Dayiti. Anpil kesyon ap poze, èske responsab ki anndan ministè travo piblik yo pa wè gwo malè sa ki ka lakoz aksidan fèt sou wout la? Oubyen yo kanpe, jan pwovèb la di, zafè kabrit pa zafè mouton. Makélium Chalmé, Brennpost.